Jodi an la, ou gentan gen 2 zan. M pral batize w. Manman w pa la, li kite w nan men m. Yo di m fou, m pral antre legliz an mwen menm pou m wè si pè a oubyen pastè a se pa fè batèm sa pou mwen. M pa ka gen 2 zan, m pa ka kite w ap grandi tankou ti chwal. Gad jan w dezòd. Jodi a m pral nan lopital la anvan, m pral pase konsilte pou w ka pran vaksen. Apre sa pou m mennen w al batize pitit mwen, w tande m? Pa kriye non, marenn ou ap vini talè. Parenn nan gentan nan wout e sou machin li ye. Wè la, e li k achte kòl la ak tout vès la mwen. Ti chapo m byen nòmal, m pral batize w tande pitit mwen. Se konsa, e pa paran malad yo pa janm vin vizite yo pou wè kòman yo ye. Epi de jou an jou m wè malad yo vin pi grav wi. Miss Jorane? Wi? Sa k pase menm? Kijan w wè malad yo ye? Bon, m pa konprann non, jou an jou m wè yo vin pi mal wi. Ebyen fòk ou al chèche yo mennen pou mwen paske m gen nouvo medikaman k vin la pou m ka ba yo kèk piki. Bon, m ap fè w gade dosye yo avan. Ebyen ban mwen non pou m ka verifye. Doktè Joseph te vin la, l te verifye, m te l t ap pot piki pou yo. Yo pral pote medikaman pou mwen, mwen al chèche yo mwen. Ban m verifye avan. Ou wè sèt fwa si, nou pral rele anmwey. Yon dosye wi dòk. Atansyon. Oh, gen youn ladan yo k pa bon ditou non. Wi. Fòk w al chèche yo mennen ban mwen pou m ka pike yo. M te tande paran yo t ap vin wè yo jodi an. Y ap vin wè yo jodi an? Men m ta swete yo vin wè yo paske yo kite yo la sèlman sou kont mwen, yo pa janm vin wè yo. Fòk w al chèche yo mennen ban mwen wi. Dakò. Dakò. Oh, sa w ap fè la? E kwa m te wè nou byen pwòp. Pa manyen bebe m mwen non, pa manyen bebe m mwen non. Ditou nou menm. Kite ti pitit mwen la ap kriye. Ban mwen, ban mwen, ban mwen, ban mwen. Pa manyen bebe m mwen non. Doktè a vini, doktè a vini, li pral. Wi. Bonswa dòk. Bonswa madam. Kòman w ye menm? Mwen anfòm gras a Dye, ou menm? Enben nou la n ap lite wi. Kòman m ka ede w? Ou konnen, m gen pitit gason m nan k rele Ezayi a. Maladi a te tèlman pran l, epi m te vin mete l nan sant lan. Kounye a la menm, sa fè yon mwa, paske tout rad li te chire, li t ap dechire, m pa t ka sipòte l. Men m vin mete l la, depi mwa sa a, m pa janm pase wè l. Kounye a la, m pase wè l, m pa konnen èske m ap ka wè l, si l vin pi mal oubyen si l pa gen chanjman, m pa Ti bagay pou nou, li pral ban nou yon lòt medikaman. Ezayi poze. M ap ba. Ban mwen, ban mwen, ban mwen, ban mwen, ban m mete l. Pa manyen bebe a. Ou pa renmen. Oh ok, m konprann. Li la, men ou pap ka wè l pou le moman la non, w a pase lòt mwa. Lòt mwa ankò dòk? Wi, w a pase lòt mwa. Pou le moman la, m poko bay aksè pou vin wè l. Sa vle di m pa ka menm pot anyen ba li, bagay sa yo? Ou ka toujou pote, n ap resevwa l pou ou, men w pap ka wè l. Fò m ta wè l wi. W ap wè l lòt mwa, madam. Lide m tèlman sou pitit la, m panse se vini m ap vin la pou tou wè l. Ou mèt kè kal, lòt mwa w ap jwenn pitit la, w ap wè l trè byen. Ebyen mèsi dòk. Dakò. Orevwa. Ok, bye bye. Kite bebe a, men e kriye l ap kriye, kite bebe a. Ban mwen, ban mwen. Kounya m pral kite bebe a la pou kò l. M pral kite ti bebe a la pou kò l. Ebyen lè fini n a vin pran l. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale. E ou toujou pi mal ou menm. Oh oh. Kisa? Jesus. Oh, sa k pase? E pa yo fin pi mal? God have mercy upon us. Ebyen medikaman sa pa fè anyen pou yo? Lè m pral ba yo piki wi paske yo pot medikaman la. Mete chita. Miss Joanne. Wi. Fò w ta al ban m kle a pou m ka al pran medikaman pou yo. Ok, ann ale. Ou konnen fò m ba yo pipi an? Wi, wi. Vye mis sa yo ale, y ale, y al chèche piki pou yo vin bay papa yo. E pa mwen yo pral bay piki sa. Laboula! Yo m vin, sa w genyen? Al gade deyò a pou wè. Al gade deyò a pou wè si w wè baryè a wo, n ap pase anlè l. Si l ba, n ap pase anba l. Paske m tande moun sa yo, se piki y al dèyè pou yo vin ba nou. E papa yo pral bay piki a. Jodi a n ap resi sove. Resi sove. Ou mèt tèt plèt e tout kontwòl sou bagay. Wi, yo tou lèd deja wi. Yo pran moun yo kondane moun isit la la, kòmsi lè w fin rete avè yo, pou vin fè moun pase mizè. Yo pral ban m piki. E pa mwen, mwen resi ap sove jodi a la menm. Laboula! Kote misye m voye dat sa mesye, dat sa l poko vini. Sa k tonbe, sa k tonbe menm? Gen pwoblèm wi menn. Sa k pase? M te di m si baryè a wo n ap pase anba l, si l ba n ap pase sou tèt li, nou p ap ka sove non menn. Sa k fè sa? Baryè a ouvri wi menn. Woy! Gadon kaka mesye, gadon kaka. Koze k gen isi?